Hello and welcome to this video. We will learn the verb be in present, past, and future tenses. Bonjou epi byenveni nan videyo sa a. Nou pral aprann vèb be nan tan prezan, pase, ak fiti. Let's go guys. Prezan, I am, you are, he, she, it is, we are, you are, they are. Pase, I was, you were, he, she, it was, we were, you were, they were. Future, fiti. I will be, you will be, he, she, it will be, we will be, you will be, they will be. M ap di nou mèsi paske nou te gade videyo sa a. M ap mande nou pou nou kontinye sipòte chanèl la, abòne epi kite mesaj. Tchaw!